Rakonte n istwa Tabou. Tabou, se tabou. Rakonte istwa w. Fòk ou ta nan plas yon moun pou w konnen sa moun sa viv, sa i te santi. Paske anpil fwa, yo toujou di, absè a pa nan mounda w, se sa k fè w ap di peze. Gen de istwa yon moun ap rakonte w, gen de sa yon moun ap viv, l ap eksplike w, ou menm di tèt ou, èske se vre sa moun sa ap di w lan? Èske se tout bon vre moun sa viv sa? Men san nou pa rann nou kont, otou de nou, gen yon pakèt moun k ap viv menm istwa sa. Sof ke moun sa yo fè silans, yo pa pale. Jodi a, m gen yon bèl envite avè m ki se Samara. Byenveni Samara nan Tabou. Mèsi Léonica, bonswa. Samara, èske ou ka pataje istwa w ansanm avè nou? Ok. Wi, m ka pataje istwa m avèk nou paske atravè istwa m lan, e gen lòt fi ki petèt ap viv menm sitiyasyon an, yo kapab wè ke m pale, yo kapab di yo menm fòk yo pale tou, paske pale a bon, se yon terapi li ye pou nou. E sa ap ka ede yo soti nan sitiyasyon ke yo ye a. E sove lavi yo. E sove lavi yo. E sove lavi yo. E sove lavi yo, non sèlman y ap sove lavi yo, men lè yo travay sou tèt yo kèlke zane pli ta, y ap ka pwoteje moun ki vin anfas de yo tou. Paske akoz de ansyèn istwa nou, nou gen tandans a blese lòt moun ki inosamman e pa te veki istwa sa avèk nou e pa te koz e ke nou te viv istwa sa. Donk, fòk nou pale. Wi. Nou pa dwe fè silans. E trè jèn, a laj de 3 zan, m te gentan pèdi manman m. Kèk ane aprè, m vin pèdi papa m, ke m pa te, m pa gon ide, m pa sonje yo. M pa gen imaj de yo, m pa sonje yo. M leve avèk grann mwen ki te ancheri m, chouchoute m, ki te ban m tout lanmou ke m te kapab bezwen nan men ni manman m ni papa m. Atèl pwen m pa t konnen si se te li menm ki te grann mwen. M te konnen se te manman m. Se lekòl, timoun yo konnen istwa la anpi yo fè m konnen se li menm ki grann mwen. M pase yon anfans, yon bèl anfans. Plen lanmou, afeksyon. Paske grann mwen te fè sèl manman m, manman m mouri kite sèl mwen. Donk, grann mwen te toujou rele m yon sèl ti grenn alimèt la. Lè m ap grandi, ou konnen w ap toujou gen feblès. Grann mwen te toujou gen sousi, si l mouri nan men kiyès l ap kite m. Donk, mwen menm tou, m vin ap grandi avèk sousi sa. Kounye a, m vin ap chèche yon figi patènite. M toujou, m vin ap chèche yon fanmi. E ki kote yo te fè m konprann ke m ka jwenn fanmi nan, se anndan legliz. M di, bon, si m ka jwenn yon fanmi anndan legliz ki kapab la pou mwen, ki kapab konseye m, ki kapab oryante m, m di ke m pa wè enterè pou m pa ale legliz. M kòmanse ale legliz vrèman vè laj 17 an. M te rankontre ansanm avèk yon bon zanmi m ki vin envite m legliz. M di, a! M te byen anvi ale nan yon legliz. Sa pa te pran m anpil tan pou m te gentan aksepte Kris. Oke, mwen legliz la, m kòmanse patisipe nan tout aktivite. Men rantre m legliz la, m te plis bezwen yon fanmi. Yon fanmi ki ka kanpe ansanm avè m nan kèlkeswa sitiyasyon ke m ye. Mwen la legliz la vrèman, epi m vin tonbe ansent. M vin rankontre yon jèn gason. Nou renmen, m vin tonbe ansent. Legliz vin fè nou marye. Ok. Bon, legliz pwopoze sa. Men nan, eskize m, ki laj ou te genyen lè sa? M te gen 22 zan. Ok. M te gen 22 zan. Lè legliz mande sa, m gen, m te vin di non, m pa vle marye, m vle fin fè pitit, epi retounen lekòl paske m te nan reto. Epi, m kanpe tout bagay. Finalman, se konsa, èks mwen an, ki ex mwen kounye a, vini kote m lakay la, li di m konsa, a, m t al wè yon zanmi fanmi li ki se pastè legliz li. Li di m t al wè pastè legliz la, li konseye m, li di konsa, pi bon bagay se marye pou m marye ansanm avè w paske m renmen w, e se pi gwo kado ke w ka ofri yon fiy, ke w mete ansent pou li, blablabla. M di non, m pa sou bagay konsa ankò, e m pase a autre chose, m ap fin fè timoun nan. Oh, li tonbe kriye. Franchman, mesye sa yo gen don pou lè y ap lage dlo deyò. Dlo koule tankou se kafe k ap koule nan grèg. Mwen menm, trè jèn, trè sansib, m di ok. Ineksperimente. Wi, ineksperimente. M di ok, m reflechi, paske yo te fè m konprann ke si Jezi vini, li twouve w nan peche, ou prale nan lanfè. Kounye a, mwen menm, mwen di tèt mwen, si se mwen menm ki refize l, anpi Jezi vin jwenn mwen nan fònikasyon, se mwen ki prale nan lanfè. Epi pa pè, m aksepte marye. Nou marye, nou t ap viv separeman, 4 mwa apre, li vin mande pou m al kay fanmi li. Se te yon gwo tristès nan kè m, paske se te premye fwa m ap separe avèk grann mwen, ke m rele manman. Avèk larmes aux yeux nou toulède, m te oblije swiv mari m, se sa Bib la di. Se marye w marye. Se marye w marye. M ale, m al viv ansanm avè l. Avèk fanmi li, kouzin, yon pakèt lòt fanmi lakay la. Sa pa te pran 2 mwa, atitid li chanje. Lè l edmi avè m, fanmi yo edmi avè m. Se kòmsi m te yon enpòstè lakay la. Tout sèvis l ap mande, se mande sè l, mande kouzin li. M vin santi m ensiyifyan. Plas mwen pa la. Kòmsi m sèlman la pou lè l bezwen pase, pou lè seyans de janm anlè. Tout sa yo, m ap swiv toujou paske m se yon moun ki renmen swiv. Premye ti kont nou genyen, se te yon ti kont banal wi. Nou genyen, epi pou un rien, li pla li ban m yon kalòt. M tèlman sezi paske m pa te wè sa nou te genyen an ki fè m pran kalòt la. M sezi, m annik pran pitit mwen, epi m al jwenn grann mwen. Lelandmen, l al chèche m, li te rankontre ak grann mwen tou k ap mennen m retounen ba li. Ay. Men, kisa grann w te di w lè w jwenn grann w? Grann mwen di m se marye m marye, mesye a pa dwe frape m paske li pa renmen vyolans, men m pa ka kouri kite kay mesye a paske m toujou marye. E li pa ankouraje m tou pou m divòse, paske li menm se ale l a prale, m pa gen pèsòn, se mesye a ki fanmi m, donk fò m reziye m. Pou edikasyon pitit la, paske m pa t ap travay, grann mwen pa t gen gwo mwayen, fò m te pran swen timoun nan tou. E nou byen konnen nan kilti pa nou an, depi yo separe avèk nou, yo tou separe avèk timoun yo, anpil nan yo. Finalman, m aksèpte retounen e se paske m te legliz toujou. Men m poko mete legliz okouran. Aprè kalòt sa, vin kòmanse ap gen plizyè lòt kalòt, plizyè lòt kout pye. Oh, m vin, bagay la vin tounen, m vin, se yon lanfè l vin ye pou mwen. Non men, tout sa yo ap pase anba je manman, anba je kouzin. On fwa m rele manman mesye a nan telefòn, m di men kisa mesye a ap fè m, men l ap frape m, l ap frape m. Li di yo pa te di w lè w marye se pou le meilleur et pour le pire? M di men pire lan pa vle di baton non. Li di tout ladan l. M ap kriye, jèn, m ap kriye, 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 paske m pa te gen lòt bagay ke m ka fè. Lè m kontwole, m pran baton plis pase 20 fwa. M konte menm. Plis pase 20 fwa. M rive sou 20 fwa, m pa konte ankò. Lè m rive sou 20 fwa m pa konte ankò, lè sa m kòmanse ap chèche konkou. M ale kote pastè ki te konseye nou pou nou te marye a, se li menm menm ki te parenn maryaj nou. Lè m ale, m al di l men kisa mesye a fè m. Li rele mesye a, li di ke Tu as une femme aux yeux mouillés. Se premye fwa m te wè yon deskripsyon konsa. M s on ti kriye. Li di mesye a, s on ti kriye m ye. Mesye a nan tout aktivite legliz. Prezidan koral lajenès, prezidan pati kiltirèl, kontab de legliz. Lè yo fin prezante pastè a, dezyèmman se li menm y ap prezante. Alò ke te gen de pastè legliz la, men gen yonn ki te an chèf. Men dezyèm nan pa te renmen vyolans ke mesye a t ap fè sou mwen. Men pa kont, li pa t gen pouvwa, li pa t gen lapawòl. Genlè l te pè pastè l la, paske se de frè yo ye, e premye pastè a se gran frè l. M pa konnen sa k fè l pa te diskite pou mwen. M konn rive legliz la, epi aprè sèvis, li di, ann ale non bebe. M di non, m pa prale. Sèvis fini, kòman w pa prale? M di non, paske lè m legliz la, se bebe cheri, mon amour, men lè m lakay la, se kalòt, kout pwen, kout pye, m prefere rete la. Tabou, se tabou. Rakonte istwa w. M ale legliz la avèk tout pansman sou mwen. Se te jis pou m te montre yo prèv nan ki sa m ye. Paske mesye a nan tout aktivite legliz. Li renmen, se pasyon l. Si nou pale ansanm avè l, nou pa janm pale avè l, nou pa janm rele m a de ansanm avè l pou nou eseye blame nou. M santi m pa an sekirite legliz la. M vin wè tout moun legliz la kontre mwen. Paske tout moun pa di anyen. Lè m parèt avèk pansman, ou konnen kisa yo di m?